wè la. Mesye. Ah, lontan vre mesye. 5 goud, ou konn achte 5 ti sachè dlo. Kounya la, pou yo dezabitye w a dlo a, yo ba w yon gwo sak zòrye dlo. Sa pou 5 dola. E 5 dlo a lontan ou konn achte dlo a, ou a yon zanmi ou konn ba l 2, ou bwè 3, bon kounya mwen bay sa. Chita m bwè dlo a. Kot bagay sa prale la? Enni, peyi a fini vre. 5 dlo konn ba w pou 1 dola. Kounye a ba w 2. 2 a pou 5 dola. Antouka, grenn dlo sa la papa. M mete l la papa. Mete l la, talè m a bwè l, se m ap pran yon poze la. Talè m ap bwè l kounya si m ka bay yon nèg yon grenn dlo la, jan dlo chè, dlo se liks li ye kounya la, e dlo se gaz wi, gazolin wi, e kokayin tou. Hein, kounya si m ka bay yon nèg dlo, m pa kapab, men m mete dlo a la, talè m a bwè dlo m nan. Yo ka wè l la, depi lè yo sot la, y ap fin wè l, m mete l anba isi pito papa. Plis gen kontwòl li la. Sa nèg sa yo mande? Hey, kounya dlo se liks wi. Liks wi. Kokayin. Gazolin tou. Se 3 bagay sa yo sèlman chè nan peyi sa. E lontan wi, lontan ou konn pral Dèlma, kounye ou konn moute yon machin, ou yon bèl ti fanm. Ou di a m ap peye machin pou ou, bon kounye ou pa ka fè sa. Paske kous machin nan 20 dola. Tout se peyi a k ap kraze. 20 dola kous machin nan. Ou pran la Dèlma. Rive Petyonvil, 20 dola. Kounye a ou pa ka fè cho, ou pa ka peye yon ti machin pou fanm menm non la. Chè. Oh, bourad, sa k pase? Nèg anfòm wi, apa. N ap gade nou. Ah, monchè, oh, swaf dlo m gen la wi, frè. Sa w di m la menn, swaf dlo, Junior? Depi maten m ap mache wi, frè. Oh. Kote w soti w ap mache konsa? M ap mache menn nan peyi a baz. Ah Junior monchè ou konnen moun pa mache pou granmesi. Fòk ou bezwen pou mache wi apa. Jan peyi an ye la menn. M oblije mache wi frè. Kyèt menn, m pa ka ede w non apa. Menm si yo di dlo se lavi patnè. Nou moun pa gen dlo pou yo bwè non. Dlo se liks li ye nan peyi a apa. Monchè e pa pou 100 rezon m pase la non frè paske m konnen w toujou chita la baz. Ah monchè, m apèn chita la vre patnè m. M apèn chita la wi. Men. Monchè m pa ka ede w vre nan dlo a la. M pa jwenn dlo pou m bwè menm non. Bon m byen bezwen bwè dlo a, m pa ka jwenn dlo a non. E bò isi a sèlman mal ou pap jwenn achte men. Depi a 5 è m swaf dlo sa, depi avan m sòti wi frè. Men dife sanlè pran nan estomak ou la a. Sa w di m la a? Misye ap fè m ri kounya mesye. A bourad monchè, jan w fre la baz. A monchè menn. Kèt. Nèg la swaf dlo a pa ka ede l menn. Ay dlo a se liks li ye menn. Kèt gazolin kokayinn wi dlo a ye menn. Se pa blag w ap fè menn. A monchè, a monchè kote m ka fè blag monchè. M pa ka fè blag non menn. Epi sa w fè la menn, ou prale menn? Monchè m prale papa. Bon bourad, kòman w chita la frè? Oh, Junior kòman m chita? Men son bò wi la papa, w ap kwochi kò w wi. Ah monchè, e pa anyen monchè, e pa anyen monchè. Ah bon gen klou bourad? Klou non monchè. Oh, men bourad, sa k ap koule anba w la konsa? Kisa? An? Pipi monchè, pipi l ye wi. Mwen m panse klou a k pete wi. Kòman klou sa? M gen klou menm. Ah e pipi? Pipi l ye menm ah. Ah e pipi? Ah mesye. Ah e pipi bourad. Pipi. Ah ben, kòm e pipi, lòt semèn nan e daypè. E daypè wi frè.